Zanmi entènot, jodi an la ki se lendi 25 mas 2024, nou pozisyone nou nan rivyè Twoplen. Nou vin la nan kad vizit nou pou nou kapab fè w konnen ke travay la li menm l ap kontinye, e sa ki gen a wè avèk kontinite travay kanal rivyè Masak lan. La nou di kote de Twoplen, ebyen se nan rivyè sa ke dlo kanal la li menm li pral vin vide pou l ka ranfòse, pou kapab alimante pou peyizan nan ba Maribawo pou yo kapab jwenn dlo pou wouze jaden. E nou kapab konstate ke la gen yon deviyasyon kote ke yo fè dlo a li menm li pase nan yon ti kwen pa dèyè la. Yo fè yon deviyasyon nan kad ke pou yo kapab konstwi yon pon pou pèmèt ke machin kapab pase pou vin pran pwovizyon nan men peyizan yo lòske yo fè rekòlt. Ebyen, nou kapab wè ke yo kite yon ti koulwa kote ke pou moto kapab pase. E nou ap avanse pou nou kapab pèmèt ou viv travay ki fèt nan kad konstriksyon pon nan Twoplen an. Zanmi entènot, de la etan, n ap envite w pou kapab abòne ansanm avèk platfòm nou an, si toutfwa ke ou potko fè sa. E n ap mande w tou pou like, kòmante e pataje d'une manière pou kapab ankouraje nou ansanm avèk travay ke nou menm n ap fè a. Ebyen, vwala ke sa se pon an ki an konstriksyon, zanmi entènot. E se pon sa, zanmi entènot, e anpil travay fèt depi yè swa ke y ap travay e y ap koule beton. E depi yè swa ke beton ap koule pou kesyon konstriksyon pon an, e sa te vin arive, e beton te arive fini di kote de 7 è di maten, e pou jodi an la, e travay la li menm li ap avanse avèk gran pa. E se yon travay li menm ki p ap kanpe sanzavwa ke li menm li pa, e tout enfrastrikti ki gen yo, yo menm yo pa fin fè yo, zanmi entènot. E pon agrikòl sa li menm li pral pèmèt ke sikilasyon machin, moto, kèlkeswa sa li ye a, pou kapab pèmèt ke peyizan yo, lòske yo fin fè rekòlt, pou machin ka vin pran machandiz yo. E zanmi entènot, se yon plezi pou nou menm pou nou kapab enfòme w de tout sa ki ap pase nan kominote an. Nou menm nou sitiye nou nan nòdès peyi Dayiti, e nou a Wanament, kote ke n ap fè w viv depi plis de 5 mwa nan kad konstriksyon kanal rivyè Masak la. E malgre tout difikilte ki ka rankontre nan wout, ebyen, travay la li menm li p ap tèmine, zanmi entènot. Ebyen, kontinye kore travay sila. Se nan tèt ansanm nou kapab avanse. An nou kontinye mete tèt nou ansanm pou nou kapab delibere peyi sa e pou nou kapab pèmèt ke gen manje nan asyèt tout grenn Ayisyen. Wi, nou kapab, nou gen yon tè ki fètil, ebyen, an nou materyalize tout sa ke nou genyen kòm resous pou nou menm, pou nou kapab devlope peyi nou, paske se pa etranje ki ap vin fè l pou nou, zanmi entènot. Ebyen, se la ke nou pral mete fen nan videyo a, zanmi entènot. Randevou kase pou yon lòt videyo parèy. Pa bliye kontinye sipòte nou. A byento. Babay tout moun.